Kot ti gason t rele Bòyò a? Mezanmi ti gason sa pa janm pap banm pwoblèm, chak dimanch pou l al legliz son pwoblèm. Mezanmi gad yon mò timoun. Pou m nan pye Bondye, epi pitit mwen menm chita la tout lajounen se dòmi, li pa janm vle al legliz. Jodi a gade, si l pa al legliz mwen avè l dezòm pèdi. Bòyò! Kounya men, sa ki nou pa al legliz la konsa, gad yon jenn gason mesye. Ah manman, ah oh! Oh! Fè m depanse pou n al legliz la, m pral kite w wi. Kòman w pa konnen Gad yon timoun mezanmi. Ah manman. Gad kòman w tan ye. Kounye la ou chita la tout lajounen se dòmi, dòmi, dòmi. Ou pa rive nan moman menm manje n pa ka manje. Men kounya la peyi a bloke la, gen machin deyò a? Kòman pa gen machin nan? Jodi dimanch gen machin, se nan semèn yo t gen blokis. Men depi w wè dimanch rive samdi rive, ou pa wè yo toujou gen pasaj pou moun vwayaje. Fè vit pou mwen. Enben kounya la konbyen kòb kous machin nan ye la manman? 25 dola. 25 dola? Wi. A vle di pou nou 2 a la konbyen kòb la fè? Pou nou 2 a 50 dola ale, 50 dola tounen. Sa w di m la? L ap fè konbyen kòb kounya la? A fè 100 dola. Oh manman, anben kounya w pa peye ofrann? Oh oh. Anben mwen menm e ra 100 dola m te gen ke m al legliz. Ofrann nan Bondye pa gon fò pran kò fò peye ofrann nan. Ah manman nou 2 a pa wè anyen, e sèl 100 dola w di la w la pran pou n al legliz, ann priye lakay nou tande. Kote m di sa? M ap preche jodi a, ou pa va dore. Sa w di m nan? Ebyen pa gen pwoblèm. Kote m di sa? Yn fwa ke m adore Bondye pa gen pwoblèm. Se adore m vle adore l. Mezanmi, tout kòb machin sa n pral peye manman. Epi fò n tande lapawòl la wi. Anben m ap, apa m di w m ap preche. Anben men Bib la, degaje, depi m adore. Pale pandan w ap louwe m ap ba ou viktwa se konsa m danse se konsa m louwe se konsa m danse pou Bondye m nan se konsa sa ye. Ranje kò w, endijesyon.